Jounen jodi a ki se 24 desanm, mwen pran inisyativ sa ke m se yon moun ki gen anpil lanmou pou tout moun. Mwen pa fè distenksyon, se yon moun konsa ke mwen ye. Jounen jodi a mwen fyè pou m pran tout timoun sa yo pou mwen ba yo kado ki se yon jès lanmou. E se pa pou jodi a sèlman non, mwen gen anpil plan, anpil plan, anpil pwojè pou moun Pòdepè. Ann di ke, èske objektif la se rete la fè l chak 24 desanm ou dimwens se yon bagay ki ap prale a lon tèm? Non, pa pou sèlman jodi an non, pa pou sèlman jodi an. Mwen byen di l, mwen gen anpil pwojè ki nan pakej mwen pou moun Pòdepè. Pou moun Pòdepè espesyalman. E ban nou kèk egzanp la, paske ou di ke ou gen plizyè pwojè pou timoun yo e pou moun Pòdepè egzakteman. E ban nou dè egzanp konkrè e pa rapò a sa w sot di la. Ok. Nòmalman, nan Prod Depo Miltisèvis, ke kote nou jwenn Prod Pwodiksyon. Pou pwodiksyon an, nou fòme li pou entènasyonal. Sa vle di, nenpòt djaz entènasyonal ke mwen menm mwen pran inisyativ lan pou m deplase l pou l vin jwe Pòdepè. Kèlkeswa djaz li ye an. Mwen menm mwen pran inisyativ lan pou m deplase l pou l vin jwe Pòdepè. Le jour où, nan yon ti tan trè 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 kout lan, ke m ap fè yon djaz vin jwe Pòdepè. Yon djaz entènasyonal. Se sa ke mwen ofri, ofri, ofri pèp Pòdepè a nan Prod Pwodiksyon. Di nou non egzakteman, dayè, èske Prod Pwodiksyon avèk Prod Multiservice se 2 antite ki diferan de yo egzakteman? Prod Depo Multiservice se kote depo a ou jwenn tout pwodui alimantè, gen sèl, nou gen tout yon pakèt. Prod Pwodiksyon se pwodiksyon an kreye, nou fòme l, se pou grandi, vann pwodui kiltirèl jèn talan ki genyen Nòdwès ki kache. Se sa k fè nou menm antanke jèn, nou melanje ansanm avèk madam Prod pou di bon, inisyativ la bon pou nou kanpe l, se sa k fè nou kanpe Prod Pwodiksyon. Piske Prod Pwodiksyon se yon jèn pwodiksyon, di nou non egzakteman kisa moun Pòdepè ka espere de Prod Pwodiksyon nan jou k ap vini yo. Wi, yo gen pou yo espere yon djaz aktyèlman k ap mennen anpil. N ap fè tout sa n kapab pou n devante nou pou se nou premye men nou osi. Moun Richard Brisson, espesyal moun Richard Brisson. Mwen menm se madam Prod. Mwen genyen biznis mwen nan Richard Brisson. Mwen respekte tout moun nan Richard Brisson. Mwen gen lanmou pou yo tout. So, mwen divize madam Prod la an pwodiksyon. Pwodiksyon an, men kisa l ye. Alò la nou menm ki se Ayisyèn, lè nou fòme yon team, menm ke se lajan nou mete deyò, fòk nou respekte moun. Si ke w pa respekte moun, pwodiksyon an pap konstwi e l pap rive kote l ta dwe rive. Mwen menm m se yon moun ki pa gen okenn tach. Sa vle di mwen renmen moun. Kèlkeswa kòb la mwen mete deyò, mwen pa wè l, mwen wè lanmou an bak. So, mwen gen yon inisyativ, mwen gen yon plan pou m deplase Zafèm vin jwe Pòdepè. Mwen menm m te menm di m ap mete l nan Richard Brisson pou jwe. Alò la staff mwen di m non, fòk mwen mete l yon kote pou nou ka genyen kòb ki save pou pwodiksyon an. Men mwen menm se plezi pou mwen menm pou m mete l nan riyèl lan pou l jwe pou tout moun. Zafèm. E se yon pwojè ki an liy, se yon pwojè ki an kou. Trè to la. Ou pale de Zafèm ki se youn nan djaz k ap mennen nan moman la. E mentenan, di nou egzakteman, e gen Prod Pwodiksyon, li konpoze de konbyen moun ki nan ekip la egzakteman? E ou se manadjè a, pale nou anpe plis non. Mwen menm se PDG Prod Pwodiksyon. Alò la nou 12 manm nan pwodiksyon an. Nou se 12 manm nan pwodiksyon an. Men ou konnen ke leve Zafèm vin jwe Pòdepè se pa yon choz fasil. Di nou non egzakteman kòman ke ou pral antame a pwosesis sa pou ke ou fè Zafèm ateri nan vil Pòdepè. Bon, m ka di w, kesyon an bèl wi, byen poze. Men, sa nou se sa pou djakout nou pase nou pa ka bay estrateji nou. Nou kenbe sa, nou kenbe sa. Madam Poit, di nou egzakteman kisa, yon mesaj, yon mesaj pou tout moun ki fè le deplasman aswè a vin nan aktivite sa ki se jodi a ki se 24 desanm, an prelid de la Noël, e yon mesaj pou tout moun ki nan Wòch a Brison e yon mesaj pou tout moun ki ap tann djaz sa ke w di w ap fè vin jwe Pòdepè a. Sèlman sa m konnen, lè ke flyers la lanse, tout moun espesyalman moun Pòdepè, y ap deplase an foul kote ke m ap fè djaz lan jwe an pou yo vini. M p ap fè l chè. Paske se gratwi m t ap mete l, se staff mwen ki di m non. M pa gen pwoblèm pou m fè l jwe gratwi non, men staff mwen di m non, m dwe mete l yon kote pou m fè kòb pou staff mwen. Ou konprann? Sa vle di ke mwen p ap mete l chè.